Stardens Production l ye. Baby. Yo, Madoken, ou konnen m gon bagay ki tèlman ap domine m menn. Pa fout pase m menn. Yo, pou m rive lopital menn, pou m wè doktè k ap fann on ravèt pou yo retire on timoun anndan l menn. Yo bagay la fè m mal wi menn. Sa w di a ka pa manti. Wè paske ou sonje lè m te malad la? Wi. M al lopital la, men operasyon y ap fè m nan kè, men souf mwen pa malad. Wi. Ou konprann mwen malad, sa vle di kò a k malad. Men, lè doktè ap fè operasyon, l di, a, Adoken, m p ap ka fè operasyon an san m pa retire souf la, m di l li mèt retire souf la. Ou konprann? Li retire l. Kounya la, lè l retire souf la, m pa gen lespri non. M di w sa, m pa gen lespri. Kounya lè l fin fè operasyon an, men kòmsi m wè mwen menm ki kanpe, y ap fè operasyon nan kò m. Ou konprann? Apre sa, apre sa, lè ke yo fin fè operasyon, mwen menm m ap viv lè y ap fè operasyon an. Wi, w ap gade tout bagay. Kounya la, lè m wè doktè a fout mwen yon kalòt, bach! Mwen reveye, operasyon an tou fini.